Si toutfwa ke, bon, m ap pran egzanp pèsonèl sou mwen. Ou si ou vle fè sa? Mwen marye, mwen gen 3 timoun. M ap viv a mari m, epi mari m vin rete konsa, l vin, fwaye a vin kòmanse pa ka travay ankò, pa gen fwi nan fwaye a. Si toutfwa ke m wè tout sa m fè pou m wè pou m jere mari an, m wè sa pa ka mache, si m vin rive nan yon moman se divòs la pou m bay, pou m sove vi m, pou m sove timoun yo, ki konsekans sa genyen? Dezyèmman, mwen leve nan legliz advantis. Mwen aprann ke depi yon moun ou marye, ou vin rive ou divòse, menm lè w ta vin remarye, se kòmsi ou toujou ap viv nan peche depi mesye w te marye a, li pa mouri. Epi twazyèmman, poukisa lè yon moun marye, li divòse, li remarye, gen pòs li pa ka patisipe nan yo anndan legliz sou pretèks ke li divòse mari l pa mouri, mari l still ap viv? M ta renmen pou ban m yon ti esplikasyon, pou ba legliz la an jeneral yon ti esplikasyon. All right, thank you very much. Very good question. Premye kesyon an, sister pa m. Ou di, èske l pa t ap pi bon pou divòse pou sove w tèt ou ak timoun yo? M bezwen yon ti eksplikasyon la plis. Èske w vle di lavi w an danje, like, vi w an danje nan sans fizikman kòmsi gen abi fizik oubyen, go ahead. Li pa sèlman abi fizik. Ou di pa sèlman, sa vle di gen abi fizik tou. Genyen. Ok. Ok. Sa enpòtan. Imajine w w ap viv nan yon kay. Mari w la, se kòmsi se yon moun ou te lwe yon chanm kay avè w. Ok. Ki vle di, tout pwoblèm ap fwape. Tout pwoblèm ap fwape. Tout sa w fè, yo pa ka mache. Kisa w wè moun sa a ka deside pou l fè? All right. So, nou konprann ke gen abi fizik nan bagay la. Sa vle di gen lavi kapab an danje. Se konsa m konprann li. Si m mal konprann li, fè m konprann. Depi gen abi fizik, kounye a la bagay la yon ti jan diferan la. Gon diferans antre divòs e separasyon. We are counseled, nou gen konsèy pou ke nou kapab fè separasyon pou yon tan, pandan ke moun nan al chèche èd, sa se lè lavi w an danje fizikman. Tande m byen! Lè lavi w an danje fizikman, nou gen konsèy pou ke ou kapab separe pou yon tan, pou ke moun nan chèche èd, counseling, ok, and then lè bagay yo nòmal, ou kapab retounen. Men se pa divòse, sa se separasyon. Divòs pa sipoze premye step ke nou pran nan maryaj la aprè ke nou gen tout pwoblèm sa yo. Ou mean dènye step? Li pa sipoze premye. Oh, li pa sipoze, wi. Yes, li pa sipoze. Ok. Now, m pral di yon lòt bagay ankò la. M konprann sitiyasyon sa yo kritik, men fò m ba w verite. Mwen fò m ba w verite. Labib rekonèt yon sèl rezon pou divòs. Now, nou konnen enkonpatibilite de karaktè, moun sa pa fè sesi, m konprann pafwa gen sitiyasyon k difisil, men se yon sèl rezon Bondye bay ke li ap dakò divòs lan ki kapab pèmèt ou remarye. Sa pral kounye a mennen m nan dezyèm volè kesyon an. Si ou divòse, ou gen rezon biblik. Kisa k rezon biblik lan? Adiltè. Adiltè. Sa vle di se pa yo di, se pa moun sa di m te. Flagran deli. Flagran deli. Sa vle di, an nou di gon timoun ki fèt. Sa a se yon prèv ou pa ka deny li, se pa vre? Oubyen moun nan menm di wi m fè l vre. Se pa yon frè te wè moun nan, ou pa konnen si frè a pa bay manti. Non, e pa yo di. Ou gen prèv. Now, pa bliye, nan sitiyasyon sa, Bondye ta still vle ke ou ale nan volonte ideyal li. Yes, olye ou ale nan volonte pèmisiv lan ki se divòs. Malgre w gen prèv, li ta plis vle ke ou pa divòse. Rezon, paske nòmalman, lè de moun divòse, pafwa, yo pa zanmi ankò. Pafwa, youn pa vle wè lòt e sa ka koz lavi etènèl ou. So se la, menm lè ke w gen prèv, ou gen rezon biblik, li toujou pi bon pou pa fè l. Pou rekonsilye. Now, pou rekonsilye. Now, si yon moun legliz, li te divòse, sa se twazyèm kesyon an, epi yo pa mete l nan pozisyon. La, m panse gen yon ti chita pale pou ki fèt la. Paske Labib di, si moun nan divòse, yon lòt moun marye yon moun ki divòse, ou nan adiltè. Sof li te divòse pou koz d'adiltè. Sa vle di si te adiltè ki koz lan, moun nan ka remarye. E lespri de pwofesi klè sou sa. Klè sou sa. Bon, kòm m pa gen tan, si yon moun bezwen sa, m kapab fè w li l klè, nwa sur blan sou sa. Ou kapab remarye si ou te divòse pou rezon biblik. Men si l pa rezon biblik, kounye a w ap viv nan adiltè. Se sa l ye, pa ka sòti de la. Men kounye a la, si gen yon moun yo pa ba l travay legliz, ta sipoze gen yon chita pale k fèt, ki rezon moun nan te divòse? Nou pa konnen. Pafwa ou pa konnen. So, si ou konnen, m panse gen pawòl pou ti chita pale pou ki fèt. Men, li klè, si ou divòse pou rezon biblik, yes, ou kapab remarye. Non, ou pa pral remarye avèk yon moun ki te divòse tou e ki pa t gen rezon biblik, non. Fòk toulède moun yo, si se de moun ki divòse, fòk yo toulède ta gen rezon biblik ki se adiltè. Se pa paske moun nan ap maltrete w, moun nan pa fè manje pou ou, moun nan, sa yo pa rezon biblik pou divòse. Ok, ou di konsa pou konsènan moun nan pou afè travay legliz lan, e si tankou la se mari moun nan ki kite l, moun nan fè vi pa li ki t al remarye, èske moun sa kounya la li legliz, li oblije rete la, li pa chèche yon moun, moun nan li gen tout aktivite l sou li, tandiske vi lespri moun nan konekte avè yon moun, epi pou fè legliz plezi, li rete nan kwen, lè l vin legliz la, li pou kont li, men lè l deyò, li avè moun. Ok. Ban m make sure m konprann. Èske w konprann? Ou konprann? Yeah. So, ok. So, sa vle di ke pou m make sure m konprann, de moun legliz, yonn kite. Li kite l al remarye. Li kite moun nan, l al remarye. Moun nan k poko remarye an ki inosan, li legliz toujou. Li di l p ap remarye pou l jis pou l kapab travay legliz, se sa. Daprè manyèl legliz, daprè manyèl lan, nou ka li seksyon k pale sou maryaj, divòs nan manyèl legliz lan. Si pa egzanp, gen enfidelite pami nou, pati ki inosan an, tande byen, ka remarye. Sa vle di moun ki pa t cheat lan. Ou pa, sa se daprè manyèl legliz Advantis di setyèm jou. Pati ki inosan an ka remarye, men pati ki te fè magouy lan, paske si te sa, nèg yo t ap just fè magouy pou yo ka divòse epi al remarye. Pati ki te koupab lan, se li menm, si l al remarye, l ap viv nan adiltè. Se konsa manyèl legliz lan mete l. Sa vle di, si ou menm, ou fidèl, konjwen an se li ki enfidèl, li al fè vi l, li gentan ale, ou menm ou te, ban m eksplike w, la li deja vyole lwa maryaj ou an, li vyole l. Paske li pa t gen rezon biblik, li al fè bagay li deyò. Sa vle di l vyole. Kounye a ou menm ou vin genyen ground pou remarye ou menm, ou menm ki te fidèl lan. Èske n konprann? M konnen se sijè ki konplike, but I try my best to explain it. Ok.